renmen l non. Ou wè tout ti fanm nan katye nan kanton an se sou ou yo rete. Sa k fè sa? Nòmal pou yo renmen m monchè, ou wè m bo ti gason. Kounye a gade nèg ak ti bo ti gason. Ou pa wè m gade byen pou wè non. Men, ou pa wè? Ou nan bo gason tou? Woy! Gade misye. Ou bo gason? Wi. Woy, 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 woy. Gade nèg kap di bo. Gen mwen lò bo gason. Figi w achte nèg, figi w achte. Sa tou pi bo gason pase m? Wi. Pi bo gason wi. Wi, an gen lè ou ka konn ba yo kout sakèt wi, ou ka wè sa. Ki valè kout sakèt ou ye? Non, ann serye, sa tou pi bo gason pase m. Wi. Gade m byen bon de. Woy, gade nèg sa la kon chwèt. Lajounen an te fatige lannuit. Mwen wi. Wi. Bon, ok. Ann tann yon nèg ap pase la pou nou mande. Manti a, la li te nan monchè. Misye ap konpare lannwit ak lajounen. M deja gen yon bon ti gason byen kanpe tankou Meli. Poze w monchè. Ou mèt poze. Byen stile, byen kanpe, gade style. Bèl la monchè. Bèl la monchè. Ok, ok, ann rele Djopolis. Djopolis. M ba l, m ba l, bon m ba l. Gen, bon, koulè misye fè labouyi. Konpè, kòman sa ye? A, nou nan zòn nan. Sa gen la, mesye? Vye nonm sa, vye nonm sa, pa pran m chita. M ankouraje l, men lage fanm pòdyab. Sa kote? Misye, lè fè diskisyon ake m, paske m chache fanm nan zòn nan li pa gen. Oy, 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 epi bo gason ake m pase m, se sou kout sakèt m konn ba medam yo. Bon, m vle w ratifye, m vle w ratifye, m pa misye sa k pi bo gason. Bon, m pa Talè, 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 talè. Kite m konpè. Desann tande, tande. Sa vle di la nou vle m jistifye kiyès nan nou ki pi bo gason? Wi, pou evite diskisyon. Leve tèt ou, leve tèt ou. Leve tèt nou, mesye, leve tèt nou, mesye. Ou menm retire chapo. On nèg byen kanpe tankou m. Mwen, mesye. Sa va desann. Se pa mal, se pa mal. Mwen, mesye. Mesye bèl wi. Men cheve l rèd kon pay dife tou. Mezanmi. Desann sa w wè. Bo gason pa sou m deja genyen. Oh, no, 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 no.